Yo, kòman n ye la? Nou la, ou konn n ap frape. N ap frape. E Abner k ap mennen, ou fè gwo gita, man. Gwoup la ap chofe la, gwoup la ap chofe. Bon, konnen se yon gwo atis m te ye, men nou gwo mizisyen m te ye, baz. Ah, monchè. Ou konnen m toujou ap frape, men. Ya, e sa l ye. Bon, men se kòman mouvman yo ye menm, sa k regle? Ah, ou konnen, nou la n poze, senp sòlda, n ap gade. Sa l ye, wi. N ap gade apre w. Ah, mesye, mwen. Mwen bèl ti chemiz blan sou papa. Non, e sa etan m fin bak ou nan, epi yo tou ban mwen, etan m sot pran vaksen an. Pran vaksen an. Ah, ou pran vaksen an menm? Oh, si m pran vaksen an menm. Sa w di? Pran vaksen an, papa. W ap fè pwogrè. E w Abner? Pa mete pa. Lòt semèn nan, w a gen 2 grenn 2 sa la, ou tounen vampir sou mwen, m pa konn. Mesye, m p ap ba nou manti, mwen pito al Ayiti. M p ap pran vaksen. M pito al Ayiti a pye. Sa fè. Mesye, vaksen pa. Men fè 3 jou nan wout. Bon, kòm nou pa konn, kounye a m pral fè kòb avè nou. Non. Poze m kesyon sa k fè nou pral fè kòb avè m. Ok, sa k fè sa, sa k fè sa? Bon, depi w pa gen, ou p ap ka moute machin, ou p ap ka al achte, ou p ap ka al nan makèt, ou p ap ka fè anyen. Kounye a, tout nèg pou voye m, fò w ban m kòb. M panse yon doktè w te ye, m panse se pikiw w ta pral ban mwen. Ou pa t konn sa. M panse se pikiw w ta pral ban mwen. Ou pa t konn sa. Ou te gen biznis wi la. Ya, bon, mesye, m pral rive anndan la. Ah, ok, pa gen pwoblèm, dakò. Atis la, sa w fè, sa w fè? Ba yo non atis la. Atis la, ti plezi non men. Eh wi. Ou konn te bon nan sa monchè. Non, oh. Kisa, ki mizik n ap jwe la? Ah, bon, ou konnen, bon, e ou ki gwo atis monchè. E ou kòmanse. Ou wè kiyès wi? Mwen, msye. Mwen te gon ti fanm. Yo te rele Benita. Benita li di pou m marye avè l. Oh! Benita. Yo te rele Benita. Benita sèlman. Li di pou m marye. Bon, mesye, oh, kite James, m ap kite nou nan peyi a, mesye, m ap lage m. Epa w gen malèt, frè? Yo, konnen men m te fè yon demann viza, papa. Yo, anbasad la fenk rele m kounye a la, bro. Demann viza menm? Kisa w di la menm? Anbasad la fenk rele m la menm. Bon, ansanm avè nou kat, nou kat la k ap viv nan yon kay menn pou w ap sòti, ou pa di pyès nèg sa menn. Brèf, mesye, pa fòt mwen menn, m pa t gentan di nou sa. Epi sitou m konnen e Ayisyen n ye menn. Se pa nenpòt bagay ou pou gen pou eksplike Ayisyen parèy ou. Non baz, pa konn konsa men, e pa paske nou se Ayisyen, si w pa t Ayisyen baz, nou pa t ap janm rive menm kote men. Oh, moun ap di m gwo bagay la, frè. N ap viv menm kote epi Ayisyen. Di m gwo bagay la, pa. Ya, m konn sa m di a mesye, so, mesye, anbasad la rele m frè m pa ka rete menn. N a eskize m dèske m pa t gentan di nou sa menn, se vre n ap viv nan menm kay avè m men. Mwen m pa t ap fè l konsa non, mwen si e te mwen m pa t ap fè l konsa. M pa t ap fè l konsa. Si n ap viv menm kote, ou pa ka ap sot wa di nou sa menn. A bay fòkè sa ye menn. E pa fòt mwen mesye, e pa fòt mwen mesye. Ok. Jan w panse lè w ap soti nou te ka fè w mal, nou te ka fè w mal anndan la. Wi, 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 e pa manti. Sa te kòm yon egzanp pou nou ki dèyè frè. Ba yo konsa ye mesye. Pa beni m, m pa pral m oubyen m pa gwo nan. Non chè, m ap beni m vini mesye. 40 li ye frè. Mesye ale li ye. Bon sa m di la. Mwen pa mete menm bagay pye m. Ah ok. Ya ou menm ou pa 42, 42. 42. Wi, depi w tcheke 42, pa gen pwoblèm. Bon, mesye, m pa konn pou ki ane, pou ki jou, pou ki tan. Pa gen pwoblèm. Yeah. Pou ye lè w monte avyon an frè. Pa nou ap di mesye. Se pa sa misye fè a. Kouzen fè yon gwo bagay la menn. Sa pa rete m byen menm non. Sa pa rete m byen menm. Bon, men petèt tou, Abnel tou, Abnel pi byen a nèg la pase nou, pase mwen, li retounen, n ap sòti ansanm. Bon, so, m pa konnen, li ka di w te di w sa, m pa konnen. Nèg la pa di m anyen frè, nèg la pa di m anyen. Se bon, jan w pase a, se konsa li fè l la baz. Bon, m pa ka ba nèg la tò men nèg fò n pa te konn fou moun nan men. Nèg la gen paran l nan fòm nan, sof ke paran l ka pa te janm vle pou l te di lòt moun ke se li k ap sòti. Sa se yon sipriz yo ban nou la. Non men si n ap viv yon kote nou kat monchè, pa konn di nou. Men ban m di w mesye, ban m di, e kilè misye gentan fè lajan pou l pati sa la mesye? Apèn si misye gen 2 mwa la. M gentan di w sa deja frè, pou moun nan gen paran nèg la ap travay menm. Menm lè ke bagay yo pa gran pou nèg la, men nèg la an gen ti bagay kanmenm men. So mwen pa ka ba nèg la tò pou sa, so e n ap rezi nou, n ap pran jan li a. Ebyen, wi, se bon. Pa egzanp, e m ta swete nou travay Sa vrèman fè m mal, pou nou ka rive devan. Ale non men, bon, yon ti mizik non men. Oblije w. Non, non. Non, non. Kèt! Mwen panse m vwayaje vre papa, m ap boul ap siye la a malèt mwen sou do m. Yo, Oh! Men kaka. Sa va, Jamesy? Jamesy, e m gen pati ou te pati menm? Ki bò, frè? M kwè tout pati m di w m pati a e la nan kòlmat la m t al achte yon bagay. Men, tonton, men. Baba!